Fanmi yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout byen, aktivite yo, sante yo, tout bagay anfòm. E nou konnen, malgre tout pwoblèm, tout traka e ap andire nan mond lan, men n ap toujou kenbe fèm. Sa mwen pote pou nou jodi a, avan menm ke m ban nou enfòmasyon an, donk, nou konnen ke mwen p ap janm sispann di nou mèsi, mèsi dèske nou fè pati kanal la, mèsi paske nou pataje videyo tou, e m ap kontinye mande nou fè sa, abòne ansanm avèk kanal la, epi pataje videyo nou yo pou plis moun kapab tande nou. E sa m pote pou nou jodi a, donk, enfòmasyon an tonbe, e yon bòn nouvèl ke Larisi e jwenn e medikaman e pou kowonaviris. Donk, abòne, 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 m ap ban nou non an. Donk, non medikaman sa rele Avifavir. Avifavir. A V I F A V I R. Avifavir. Medikaman sa, aprè Larisi te teste li sou 330 pasyan, sa vle di ki, donk, pasyan se moun ki malad, ki gen kowonaviris. Donk, aprè 4 jou tès sa a, medikaman sa a, moun yo fin pran li, moun sa yo reprann yo nòmalman. Donk, aprè 9 jou, donk, 4 jou, moun yo reprann yo nòmalman. Aprè 9 jou, yo refè tès sa yo pou moun yo ankò, ki se tès kowonaviris. Yo pa jwenn tras kowonaviris nan moun sa yo ankò. Kidonk, moun sa yo trete totalman aprè 9 jou. Medikaman sa rele Avifavir. Donk, aprè chanselye oubyen chèf siprèm Rutte, ki se Ergif, misye fin bay deklarasyon sa a. Donk, se kontantman total nan mond lan. Donk, pou ale pi lwen ansanm avè nou, an atandan, poko gen vaksen. Kounye a, Larisi ap travay sou pwodiksyon de vaksen. Kounye a la, apati de 11 jen la, y ap gentan gen vaksen prè pou yo fè tretman pou 11 000 moun pa mwa nan lopital. Donk, gouvènman Larisi ap bay otorizasyon pou lopital Larisi kòmanse fè tretman avèk medikaman sa. Donk, nou di mèsi avèk Larisi e nou di mèsi avèk Bondye an premye lye. Ok? Donk, nou di mèsi an dezyèm lye avèk teknisyen oubyen, kòman m ta ka di sa, ekspè ris yo, kote ke mesye sa yo avèk anpil travay, donk, anpil rechèch, yo dekouvri remèd pou kowonaviris. Donk, se yon bòn nouvèl, nou mèt kontan. Mwen mande n abòne ansanm avèk kanal la. Donk, n ap fè rechèch pou nou. Nou mèt pa tande nou, n ap fè rechèch osito ke yon bagay tonbe, nou twouve ki enpòtan pou nou. Donk, n ap lage l pou ou. Donk, ekri sa m di nou an. Donk, Larisi ap fè gen kòmanse pwodui vaksen la aktyèlman apati de 11 jen k ap vini la. Donk, pou lopital ris yo kòmanse fè tretman avèk malad remèd sa. Donk, n ap vini avèk plis enfòmasyon pou nou. Osito ke gen yon nouvèl enfòmasyon, n ap vini, n ap pote l pou ou. Pa bliye, mande fanmi w, zanmi w, abòne avèk kanal la. Enfòmasyon an se nan men nou li ye. Osito ke gen yon bagay, n ap pote l. leve l wo. Dakò?